Mwen salye tout konfrè, konsè ki la maten an. E JAF envite nou la nan okazyon selebrasyon 41 lane dekrè 8 oktòb 1982, yon dekrè ki te pran nan lane 82 an pou bay e pou pèmèt fanm konfòm avèk konstitisyon nasyon an pou sou emansipasyon fanm. Donk nou pwofite okazyon sa a pou nou envite laprès pou nou ka bay pozisyon nou antanke estrikti feminis anndan depatman an nan okazyon an. Donk, m ap lèse plas la avèk kòdonatris nou ki pral bay pozisyon JAF pou okazyon an. Mèsi. Nou di yon gwo bonjou ak laprès. Non pa m se Sylphanie Alexis. M se kòdonatris JAF. Anfèt, tankou konsè mwen sot di vè arive sa, nou men nou gon ansanm de revandikasyon pa rapò avèk dekrè sa a ki make 41 lane komemorasyon sou emansipasyon fanm ann Ayiti. Alò, 8 oktòb 1982, 8 oktòb 2023, fè egzakteman 41 lane depi tout fanm nan tè peyi Dayiti ta pral rive dekwoche pwovizyon legal pou yo jwi dwa sivil, politik ak ekonomik. Li enpòtan pou n raple ke se aprè anpil mati ak zak vyolans sou tout fòm ki te koze lanmò yon dal fanm pandan rejim diktati Duvalier a ke medam yo resi rive benefisye dekrè sa a ki mete aksyon sou diskriminasyon k ap fèt sou fanm epi sou emansipasyon fanm nan sosyete nou an. Sa ki ta pral pèmèt ke fanm ki marye yo sitou, pa konsidere tankou minè ankò epi vin lib pou yo pran desizyon yo, angajman ki konsène pwòp tèt yo, fanmi yo ak sosyete yo. Nan okazyon 41 lane egzistans dekrè sila, JAF retire chapo l pou l salye kouraj tout fanm ak òganis ki antre nan lit pou konsève dwa ki chita sou emansipasyon fanm epi batay pou yon sosyete san fòs kote. JAF pwofite dat sila ki make 41 lane dekrè sa pou l raple ke defi yo toujou la paske gen anpil nan revandikasyon yo ki pa chanje. Pwoblèm diskriminasyon kontinye ap taye banda l, fanm kontinye ap jwenn rapò mi wo mi ba pa rapò avèk gason. E malgre anpil jefò ki fèt pa bò kote moun k ap batay sou koze a, kriz sosyopolitik ak ekonomik ki anjandre souvan yon klima ensekirite, toujou kite plis sekèl sou medam yo ki vin sitou pi vilnerab. Nan okazyon sa, JAF tou pwofite makonnen solidarite ak tout fanm k ap sibi zak vyolans anba gang ame, k ap sibi diskriminasyon nan espas piblik, patikilyèman rezo sosyo a ki tounen youn nan eleman pi diskriminan ke Leta li menm li neglije. Nou manifeste solidarite nou ak tout fanm k ap sibi zak fizik ak moral nan peyi vwazen an ki se Repiblik Dominikèn. Pandan n ap soulinye atitid silansye pa bò kote Leta ki montre aklè ke dwa fanm kontinye rete yon bagay ki pran alalejè nan peyi a. JAF vle pwofite okazyon an tou pou l mande Leta pou pwovizyon legal ki konsène medam yo pran an kont nouvo fè sosyal yo. Paske nan yon sosyete, fè sosyal yo dwe mache avèk pwovizyon jiridik.